gade m fè yon ti malad la. Zòt gade m fè yon ti malad la. Tout moun ki renmen m yo an tristès. Men m pa wè yo youn non ale nan Cash App, dola Pè Jojo promo pou yo di bon ban m sipòte motherfucker a because I got love. Sipò se pa yon milyon dola non w pral bay. Ou voye 100 dola, 200, 50. Li bon tou because it's all about supporting. Ou renmen lè m ap radote, radòt mwen yo rive sou ou. Ou pa kab fè chich. Se sa k fè nan kominote nou w ap gade, si w pa de non mouri la, pandan l fin fè yon nwèl hit, se kò lakòlèt yo fè pou nou antere. Oh, Pè Jojo m renmen vibe ou m fon ti malad la, ban nou tout ap kriye. Non! Lè yon bagay mal rive m se Cash App pou nou ban mwen. Pou si gon difikilte pou m pran avoka. Pou si gon pwoblèm pou m bagay. Paske 1 you need to understand that lè m ap met plezi, si m strese nou pa gen plezi. E lè m vann nou plezi, kè nou kontan. Sa entènèt la ap fè m la, epa l ap bouyi. Fò m jwe mizik sa pou nou pou m antre nan santiman nou anvan m ale. Ki kaka sa? Anni n ap fè vi nou m atis, epi m ap mouri pòv. M atis, m ap mouri pòv. M atis at the end of the day m oblije vin Amerika, vin fè Uber. M atis at the end of the day m oblije vin la, vin souse zòtèy, vin fè zanyon, fè limenna kaka nan dyòl mwen. And then, pou m ka siviv. Men li pa make sense. M malad la tout moun ap kriye. M ta swete tout moun ki te kriye lè m te malad yo. Nou ban m priyè m bezwen Jezi se vre m bezwen motherfucker a but pase nan cash app mwen 50 130 lap bon cash app la se Dala pè jojo promo. Dayè lè w pran nimewo m ki se 857 241 06 91 lè ou add li sou cash app la ou mete pè jojo wap wè se dola pè jojo promo k monte. Epi wap wè imaj mwen monte. So sipòte m banm love paske m wè gwo atis entènasyonal yo k fèl. Paske ou paka ap viv Etazini pou kenbe menm ti tanperaman nan koridò a, menm ti tanperaman dlo sal la, menm ti tanperaman vwazin banm ti sèl, ou pa gon pye pwawo m pral fon soup la. Fò nou kite mantalite kaka sa, mantalite kras kaka nan papye jounal la. Si de nos jours atis yo pòv se nou menm. Mwen di nou sa e mwen di l over and over, because kominote m nan pa gen anpil nan moun nan kominote m nan ki pa respekte m. Lè w fin pran ti malerèz yo, moun ki pa konn li yo mete yo sou moun, apre sa yo di w yo tiye vè nan vant ou. M ap gad Shell Creole tou lèd la, se krèm w ap pase pou blanchi po w. Ou te konn, ou te konn sipòte, ou te konn sipòte m nan show m se vre. Mwen menm m te konn ba w spotlight. Mona Toussaint m ap rele w talè. Mwen menm mwen ba w spotlight, then what did you do? Ou di m oh, ban m te konn tiye vè nan vant ou. E konsa malerèz pale sou rezo sosyo. E sèl nan kominote w la wi atis ap bay plezi nou pa vle sipòte. An paske m montre nou mention nan. E milyonè m ye pou sa? M pral achte yon kay Beverly Hills next to the Tyler Perry house. Ale, tout atis k ap bay plezi fò yo rete an jan kany. Fò w ret an jan kany. Cash App la se dola pè jojo promo. Ou renmen m, vibe mwen rive sou ou sipòte m, banm love. Kenbe m busy nan Cash App mwen toujou voye love paske 1 plis mwen pa strese m gen kòb lan menm, plis map ka ba nou vibe paske atis, on n'est pas né artiste mais on le devient. E si nou nou devient atis se nòmal fò piblik nou sipòte nou. Men map peye yon cable la pou 400 dola. Se chak jou wi m wè gwo atis yo ap fè gofundme. Mwen kite m ta fè yon gofundme la nap di map mande. Tanperaman kokorat, tanperaman koridò, tanperaman bouda kras, kilòt fouk su kite yo. Yes atis la ap baw vibe se pou okipe l. Atis la ap baw vibe se pou bal love se pa tout moun ki ka atis. Gen moun ki kanpe sou Facebook la la li pa ka atis non. Depi yes thank you thank you alias Theodore. Sa sanble yon frè Kim. Depi vibe mwen rive sou ou, se nòmal fò w sipòte m pou banm love la pou ankouraje m. Paske gade m fon ti malad la. Tout moun ki renmen m yo an tristès. Men m pa wè yo youn non ale nan cash app, dola pè jojo promo pou yo di bon banm sipòte motherfucker a because I got love. Sipò se pa yon milyon dola non w pral bay. Ou voye 100 dola, 200, 50. Li bon tou because it's all about supporting. Ou renmen lè m ap radote, radòt mwen yo rive sou ou. Ou pa kab fè chich. Se sa k fè nan kominote nou w ap gade, si w pa de non mouri la, pandan l fin fon nwèl hit, se kò lakòlèt yo fè pou nou antere l. Se nou menm fanatik ki lakòz, paske nou crazy when something wrong going on. We go viral when something wrong going on. But nou, nou pa vle bay sipò. Lè w ap bay, Lè w ap bay, se pou bay ak tout kè w. Se menm jan a legliz. Men si legliz la pa jwenn sipò, kòman pastè ap ka fè ba w bon vèb? E sa fè m ap gade m wè pastè Gregory, si pastè Gregory envite w lakay li, w ap wè nèg sa ap viv tankou yon king. Gwo mansion, gwo mak machin, he got connection. Sipò pa vle di ou pral touche 1000 dola w la la nan nursing home nan, ou pral voye 1000 dola ba Pè Jojo. Non! Ou voye yon 100 dola pou Pè Jojo, m sipòte w ransè, m sipòte w radotè. Paske gen de istwa m ba w, li edifye w. Gen de bagay m eksplike w, ou renmen l. Why tout blogè yo ap cut videyo m, bit by bit, mòso pa mòso, pou yo anrichi paj yo? Ala nou nan yon kominote parazit, kote len ap rale pye, nou nan yon kominote krab lan bokit, kote youn ap rale pye lòt pou mete l anba, and then lè m mande sipò mwen visye pou sa, pandansetan vibe mwen ap fè milyon sou TikTok. Li pa make sense ditou non. Se nou menm fanatik yo ki lakoz. Ou di w renmen Richie, album Richie soti, ou al bò katedral ou pran yon kopi. Ou son mechan. Ou son mechan, ou son chyen dòm. Nan 4, 5 an wap fè Richie sa. Kòman l pral fè achte yon machin? Lap toujou an kraze bonbon. Ou pa lè Jimmy Danger pran atis yo lap voye ale. Li gen rezon l. Lè w wè lap sal atis yo, li gen rezon se nou menm fanatik ki pa fè devwa nou. Nou renmen vibe atis sa. Mikaben ap ba w bèl video, fè l fè lapli, al sipòte l. By the way Punch, gran frè, m renmen dènye travay la k fèt la. Jan beat la sonnen an sonnen tankou yon bagay ki zumba. Menm ti pitit fi m nan renmen l. Yè pandan m ap jwe l nan tele a la, li di m ki mizik sa m di this guy his name is Atis Punch. Ou konnen l pa pale kreyòl, li just ale sou Apple li, li tchoup tchoup epi pandan mizik la ap jwe l bay non and everything. The last one I like it. Kenbe la Punch, Punch banm mizik over and over pou ka patisipe nan festival la, paske m gen pou m rele Patrick Fab m fè yo mete w nan menu an. I'm a connection. M son valè nan kominote m, se sa fè lè m pale, pawòl mwen fè sifas, pawòl mwen fè gwo bri. I still don't understand why people wanna cuss me on social media. Poukisa nou menm fè diskisyon avèk mwen? Lè m pale m fè yon pakèt moun. Ou menm lè w pale ou fè yon moun. Kòmsi se yon video call w ap fè. Epi you still wanna fuck with this guy? Ou pa wè m son tou pwisan? Zenglen soti album li, olye w ta achte album nan orijinal pou poste postè a nan mi lakay ou. Kisa w fè? W al bò katedral w achte yon kopi, w ap savoure èv mizik atis la. Reginald Cangé bezwen èd nou, se pou n ale a sipò l. Donald Ceide, se valè yo ye nan kominote a. Nou bezwen, li bezwen sipò nou. Avan m ap tande yon mizik m kriye wi. Yon ti patnè ki te konn chante nan yon djaz yo rele w lejand, yo di misye Kanada l ap fè Uber. Kot Janesta? Yo rive nan yon limit yo wè mizik ayisyèn nan pa gen kòb, yo retire kò yo nan sektè a. Yo rayi enèji a. Se menm bagay la k rive m wi. M ap ba nou jenerik, m ap ba nou videyo, m ap ba nou flayèz, m pa jwenn sipò nou. Blondine kanpe l di konsa ke li te konn tiye vè nan vant mwen. Men lè w peye ti mobo pou yon telefòn, ou tiye vè nan vant blan tou. Li pa make sense. Si w wè atis yo an kokorat se nou menm ki koz. Paske nou pa fè devwa nou an kalite de fanatik. Nou pa achte postè yo. Lè y ap fè vant sinyati, you too busy. You too busy to go there and checking on the artist. Men lè koko manman w pa pwodui ankò, w ap di, oh misye te konn pwodui. Ti patnè lejand lan wi, yo di m li Kanada l ap fè Uber. Poukisa? Pandansetan nèg ap fè yon mizik avè m ap tande mizik la m kriye wi. Mannken, mannken, ban m al jwe mizik la pou ou. Se sa ki desten w, w ale kite m w ap jwe mizik. Jodi a m gen anpil fanatik andan, an, ban m.